La troupe Café Créole, Elia TCC, vous présente un nouveau feuilleton dans le but d'orienter les discussions autour des points suivants : les perceptions des jeunes et du milieu sur le phénomène de la menstruation, qui pour certains jeunes sont considérées comme une maladie, basée aussi sur la communication entre parents et enfants, adultes et jeunes, en matière de sexualité, l'influence de certains facteurs socio-culturels sur le comportement sexuel des adolescents, les conséquences d'une grossesse précoce et non désirée sur l'avenir des jeunes victimes de l'ignorance. Un feuilleton écrit par Augustin Kittner, réalisé par Maestro May, avec la participation de Fréjus Marie Mita dans le rôle Simone. Deja, m te gen yon timoun, men kounya Bondye m gen yon fanm nan kay la. Louis Love Sion dans le rôle Ginou. Kèt mesye. Ou wè fi sa k rele Angelique lan? Li kòmanse banm twòp pwoblèm. Li tankou yon Zéphirin Magdala dans le rôle d'Adou. Kenol Jean dans le rôle Mister Flo. Et Fenelus Berland dans le rôle René. Oh, shit. Fò m ta gen kontwòl mistè, man. Pou m remèsye misye, paske m ap remèsye l epi m ap fè remèsye menajè a mwen. Paske moun sa yo ban m bou. Manman! Manman! Wi, Ginou. Pandan m ap pran kou a la, m pa wè sa k kenbe manman m, li fè manman m pa sabote m nan lari a la, pitit. Sa w di m la? Jan w tande a. Angelique, wi. Li esplike manman m tout bagay nèt. M pa konn kisa k kenbe manman m ki fè manman m pa bat mwen. Manman m menm pwomèt mwen l ap kite m. Yo, shit. Fò m ta gen kontwòl mistè, man. Pou m remèsye misye, paske m ap remèsye l epi m ap fè remèsye menajè a mwen. Paske moun sa yo ban m bou a blag. Kontan anpil wi, man. Bòn jounen. Makomè cheri, kòman w ye? Ooh, sa fè lontan nou pa wè. Lontan wi. Mezanmi gade kòman n anfòm. Ou konnen. Ah. M chita ou avèk Medam yo sou kè w. Chers fans, je vous invite tous de s'abonner et nous laisser des commentaires à l'IA TCC pour Victimes de l'ignorance, un feuilleton à voir et à revoir, à voir et à revoir.